a pa janm vin chita avè m pou nou fè ti bagay sa. M pa vle soufri. M pa vle soufri. Se pa pou sa m di pran avè yo, ke chita sou yon sèl la, e pran yon, e pran y ap itilize kò. M pa janm wè inosan menm jan kou chita la menm. Fanm nan banm tout pwoblèm menm se inosan li gen. Wè, m ba l pran, li pa pran. M ba l wè. M ba l dezyèm pran, li pa pran. M ap pran twazyèm. Twazyèm nan m ap rive sou li lakay li. M prale kote inosan avan m di. Mwen anba inosan fò m toufe. Kanmenm m ap toufe, ok. M pa gade m wè. Janm pran apèl. M pa bezwen ak gen kèk ti fanm miyò. M pa bezwen lòt fanm. I'm just a Sa gen papa? Pa ou menm non papa. Ki jan bet yo ye menm? Ki pwoblèm ou gen a madanm nan la menm? We can sit together. Pwoblèm a madanm ou? Ou pa janm moutre m madanm ou menm non menm. Ou sa vle di m ka pran madanm ou? E lè w te pran madanm kouzin ou an? Kouzin w ou kouzin ou? Kouzin w. Patnè m ou ye depi lontan m al pran madanm ou menn. M konnen se ekip ou ye. Sa gen papa. Sa gen frè. E lòt nèg yo de meza bagay sa m pa wè misye non. De meza la menm, de meza se fanm, de meza travay yo. Chaje menn, ba nou pran. From up here, the world seems small. Fon ti poste la menn. Yeah, n ap fon ti kanpe la menn. Pa gen pwoblèm nan baz la menn. Chaje menn. Pa gen yon ledi k pase nan zòn nan la non. We can sit together. Sa gen la? Oh, sa k ap fèt la? Oh, pa ou menm non cheri a. Pa m pa ou menm. Oh, telefòn mwen gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Ou pa renmen la wi. Ou pa renmen. Ki sa k ap fèt la menm? Ou pa renmen Sa misye ye? Sa misye ye? Ou pa di w konnen pale bagay serye. Kòman bagay tout jounen m kite w nan kay tout jounen ki kòman bagay sa? M ap anfòm. Mwen menm m ale m kite w wi. Se konsa li ye? M kite w wi. Ou byen fèt. Nan betiz nèg sa pran.